Hey guys, pa bliye, a chak fwa nou fin gade videyo, toujou kite yon like. E si toutfwa w ta nouvo sou chanèl la, abòne, aktive klòch notifikasyon pou pa rate pyès videyo ki gen pou lage sou chanèl la. E pa bliye guys, toujou kite yon kòmantè anba videyo yo. Epi pataje, envite yon fanmi, yon zanmi vin gade videyo yo. Sa vle di ke bagay sa a ou poko janm sispann avè l? M pa kwè m ap janm sispann avè l non, toutotan m gen souf mwen. Vire sou mwen. Bon, èske m pa renmen w? Non, Bruno, m pap kapab fè sa. Men, kisa ki enpeche w fè l la, Bruno? Bon, ou pa konn kisa ki enpeche m fè l la deja? Èske Dibwa pa la? Li pa la, men èske ou pa konn li ka parèt? Antouka, bro, ou konnen ou mete m nan yon soufrans ke menm mwen, m pa ka imajine nan soufrans ke m ye a. Se kòmkwa m nan lanfè. Men m pap kapab wè sa ankò. M ale. Nan yon lòt fwa. Alisha! Kisa ankò? Sa k pase Alisha? Sa k pase? Dibwa. Alisha, ou ka konprann nan ki eta w met frè m nan la Alisha? E, poukisa w vin di m sa la menm? Alisha pou m di w, please, fè sa pou mwen Alisha. Kisa m pral fè pou ou la? Kisa w bezwen m fè pou ou ankò la? Alisha ou pa konprann mwen non menn. Chak lè Brenny pa byen, e mwen ki pa byen an tou wi menn. Sa se ou menm. Sa w fè a pa rann li alèz menn. Kisa m gentan fè la? Èske m wè m fè yon bagay ki mal la? Alisha, si w renmen m vre, jis fè sa pou mwen. Fè sa pou ou? Wi. Fè w plezi? Wi. Pandan se tan w pa fè m plezi? Men, fò w konprann mwen. Fè m konprann ou. Fè plezi. Wè si toutfwa w ta vle m fè frè w la plezi, ou menm tou fò w ka fè m plezi. Ann pase sou sa. Ann pase sou sa. Tande, tande. M pwomèt ou m ap fè w plezi. Men eseye fè sa. Silvouplè. Ou pwomèt mwen w ap fè m plezi, pa vre? Men m pa remake sou sou vizaj ou menm, sa k pase? Ah, mwen ap panse. Men, ou pa kwè ke ou deja panse anyen? Paske mennaj ou bò kote w epi w ap panse yon lòt bagay. Non, avèk relasyon, avèk relasyon. Sa relasyon gen ladan? M pa toujou la pou ou, m pa toujou bò tan w. Wi, men fò m panse epi nou prale renmen. Babe, ban m di w. Mwen sa m gwosè. M pa vle viv konsa. Pa vin lakay ou a, se pa yon move bagay. Men jis, ou konnen ke moun lakay ou toujou ap bay ti pwoblèm nan relasyon an. Jis, pa vini man. Men lè m vini, se yon ti pale, gen pwoblèm pafwa. Jis pa vini. M kwè e solisyon sa va vin aprè. Baby, m pa vle pou moun lakay mwen. Deja, moun lakay mwen te gentan konn mwen avè w. Ou pa ka di pou yo pa vin lakay la. Ban m di w yon bagay. M ka konprann ke m pa renmen ak moun lakay ou. Men imajine w, chak lè m ale se yon pwoblèm menm. Èske w talè, tande sa m ap di w la. E m vle w konprann sa m ap di w la. M di w sa deja, m pa viv pou moun lakay ou e avè w m renmen. Men, pwoblèm yo m pa renmen yo. Ou konnen deja m pa yon moun ki renmen bri. Jis eseye konprann mwen. Jis lè m ap fèmen kay mete w, lè m ret la bagay w ap wè m pi souvan. Men al lakay ou, m pa di m pa pral lakay ou non. Tankou nan semèn nan m ka ale yon fwa menm. Èske gen yon pwoblèm nan sa? Ou klè? Men bebe, kòman fè ou nèk rete konsa, Ou di ou pa al lakay mwen, bagay sa yo. E poutan, ou te konn al lakay la chak jou. Sa k pase? Bon, ou konnen fanm dèfwa, l pa mande kòmsi ta, dèfwa pou w ba l tout tan ou menm. Paske fanm li menm, li pa renmen lè gason ap chèche l tout tan. Imedyatman w ap pede chèche fanm nan chèche, lè konsa l pral vin abitye avè w twòp, li pral vin dezabitye avè w, epi li pral vin ale. Bebe. Bebe, jan m di w la, e pa anyen menm, se jis moun lakay w k ap bay pwoblèm nan. Eseye konprann moun nan. Cool. Kòman sa va? Bonswa. Bonswa. Kòman ye? Anfòm. Se pa ou menm te vin chèche. M pa konprann ou, Tibwa. Kòmsi w pa respekte m menm, pa vre? M parèt tou kareman w ap bobe ri devan m, ou serye? Èske mwen menm t ap janm fè yon bagay konsa? Ou pa t wè lòt jou sa m te fè? Ou te di m fè w plezi. Men ou menm ou pa fè l, ou pa fè l ditou. Alicia, ban m di w yon bagay ankò, Alicia. E m vle w tande sa nan tou zòrèy ou, Alicia. Veyou se madanm mwen. M pa renmen avè w, Alicia. Ou pa renmen avè m. Alicia, ban m di w yon bagay ankò. Sonje pawòl nou an toujou. Fè w plezi, m ap fè w plezi. Fè m plezi, m ap fè w plezi. Ou konprann? Alicia, ban m di w yon bagay, Alicia, ankò. Tande sa ankò, Alicia. Alicia, mwen menm avè w pa ka renmen. Nou pa ka ansanm. Sa k fè sa? M pa ka tande lè w ap di bagay sa. Èske se papa m ou ye nou pa ka ansanm yo? Peu importe se te papa m, depi m renmen w m t ap avè w. Alicia, ban m di w yon bagay. Wè Alicia, ret nan wòl ou a bagay sa w ap di a tande Alicia. Ret nan wòl ou a bagay sa w ap di a tande Alicia. Si w kite Britney konn bagay sa w ap regle Alicia, li p ap bon pou ou non. Ki mele m? Sa se yon bagay? Si Britney konnen l ap pi bon pou mwen. M ap jwenn libète m avèk nèg mwen. M pa. Retire mo sa nan bouch ou, m pa nèg ou Alicia. Ret nan wòl ou tande Alicia. Kounya la e pou sa w te vin, ou te rele m vin la? E poukisa w konnen m t ap rele w vin la? Kede tande m, si m te konnen e pou sa ou rele m vin la Alicia, m pa vini. Kounya w fè m kite madanm mwen anndan an pou m vin radote avè w la. E pou, pou, pou. Ou vin radote avè m la? E sa m ap fè avè w la Alicia? Nan anbyans mwen retire m la wi men. Sa se yon anbyans, pa vre? Wi, wi. Wi, wi. Se pou w fè m déçu de ou. Franchman, m pa t panse w te yon moun konsa non. Ni mwen menm tou. Mawozo. M pa t panse se yon moun konsa w te ye tou non Alicia. Kòman sa? M pa t panse sa. Alicia. Ki moun ou panse m te ye? Ki moun ou panse m te ye? Alicia, m pa konn ti fanm sa non. Si w ka fè kalite aksyon sa w bezwen fè la Alicia, ou se yon bouzen Alicia. Ou konn sa k fè m pa ba w kalòt la? Se paske m renmen w. An renmen m lan ki fè w rive nan nivo sa la, pou avèk frè m, pou avèk frè m ou bezwen avè m ankò Alicia. Wè w gen chans, jodi a m sou bon sans mwen. Wè, m ap di w yon bagay. Wè, kenbe la, kenbe la. E se pa yon medsen avè m. Wè, si w pa vle renmen avè m, jan w vle l la, m ap fè l avè w. Kiyès Alicia? Ou menm. Kòman jan w vle Alicia? Jan m kapab. Ou tande? Dat mwen menm sa m ap tann ou la, m tande pakèt bri. Ban m di w, yon bagay m t ap diskite avè l la. Alicia, ale tande. Sa w bezwen fè Alicia l p ap bon pou ou. Sèl sa m ap di w. Repanse bagay yo tande. M ap di Brenny sa pou l ka aranje sa epi pou bagay yo ka tonbe. Ou pa bezwen pran, m ap pale a Brenny pou ou tande. Hola. M vin tann Alicia la. Pita m pral nan mouda Beyou li menm. Kote w konnen li pa ka pa pase la. Epi sa tou. M ap pran ti tan m toujou. Fò m tann li, li pa ka pase la. Pa pase mwen ale. Alisha! Alisha, bon e ou m ap tann a jan ou prale. Alisha pa monte sou mwen non. Sa k pase? M di pa monte sou mwen non. Wè m tou enève, enève deja. Si w gon bagay w ap di m byen fò, di m li pou m ale. Bonswa. Bonswa. Alisha! Sa gou menm. Lè w te piti, manman w te bat w avèk frèt chen? Pa Men m twouve w soumoun anpil wi. Sa k pase? Sa gou menm. Se yon piki yo ba w oubyen se te yo bouyi a ba w? Ou bon anpil wi baz. Mwen menm, m t ap fè emergency m al kay doktè Chaperon wi. Gade dan l. Ou pa wont w ap di m bouzen al netwaye dan w non pitit. Men w pa wont? Jèn gason pa jèn chyen. Ou wè ou menm ki pi sal nan zòn nan. Kounya la, m wè deprè nou bouzen, nou lage jala sou li. Pral di nou ap grate w la wi. M ap di wi. Se fèt ou fèt konsa, se yon don wi. Manman bouzen. Sè w la bouzen. Epi ou menm bouch ou se yon rat. Oh. Poukisa ou menm ou pa chèche yon bagay pou fè? Alisha. Poukisa se koze moun ou vin pibliye? Mwen menm, e pa, m pa vin di sa la. M p ap di w anpil paske ou konnen depi lontan m gen ti lanmou pou ou. Oh. M vrèman pa ka konprann bagay sa. Pou mwen sa kòmsi se yon bagay ki t ap bèl anpil. Pou de la pou se yon bagay kòmsi yo t ap mache. Men bagay la mal fini. Se konsa y ap antre. Li pa fè bèl menm. Imajine w kòmsi pou Dibra gen mennaj li ki se Beyou, Breni ankò gen mennaj li ki se Alicha. Pou kiyès? Pou ou! Alicha, w ap renmen avè m wi. Kite m rive. Jan w vle a wi. Men m gen dosye w. Mwen p ap fè sèman. M gen dosye w. Ok. M gen dosye w e m p ap di w kiyès ki di m kiyès ki di m sa. Ou gen dosye m. M p ap di w, ou bezwen konn kiyès, ou bezwen konn kiyès ki di m, m p ap di w. Ou twò piti. Ou twò piti. M p ap di w si e Ziko ki di m sa. M p ap di w. Ou twò piti tande. Ou wè pou m di w. Ban nou tout tit. Ah banm kraze a menn. M p ap di moun sa non. Mwen pa mete pa sou moun. Mwen menm kem ta mache ranmase tout nèg nan lari a m pa tap ranmase w. Oh! Paske ou twò sal, ou pa nan kad mwen, ou lèd, ou sal, ou sòt, tout move bagay yo se pou ou. Apa de bouzen an. Pou kilè te gen chat talan chen tou? Oh waw. W ap Men se ou menm ki te pou gen. W ap kale je w sou mwen. Non m pa kale je m sou ou. Ou sou moun, m ap fè nou aprann respekte moun. Wè bouzen m nan? Non, wè bouzen an, se sinyati fanm. Si w pa gen koko nan bouda w pa ka bouzen. Enben se sa wi. Depi nou bouzen, oi, bouzen, se sinyati fanm. Nou fout bouzen, nou bouzen nèt. Wi. Nou bouzen. E konsa Alisha li menm, m parèt, m wè l sou Dibwa. René li menm, m wè l kenbe Beyou. Oh, bagay la parèt trè dwòl. Bagay sa pa fè m byen menm. Se kòmsi mwen menm ki nan sitiyasyon an. Sa parèt lèd nan figi m. M poko janm ka konn jis kilè bagay sa ap fè malè. Ki sa w fè m la? Tankou menm. Èske w fè? M p ap jwe ankò. Wè le jou ou ta wè m. Kanpe la. Ou ta wè m. Ou ta wè m fè m sa ankò. Ah bon. Wè li, sa se pi bon ta mete m la wi. Men fò m kraze l kanmenm wi. M ap fout di Breni sa. Wè li, m ap di Breni sa. Ap pran pretèks. Wi, bouzen, se sinyati fanm. Pa pran sa kòm fyète non Alisha. Ay tonnè boule m. E la, e la se pawòl la gen li fè pèk. Li pete. Pandan la frè m li anvayi. Se mwen ki achte li menm. M pa pran non. M ale. Oh, sa va Beyou? Beyou! Yo, nou pè nou konsa lè yo rele n ap fè stil. Vin pale m manman. E li pa vini non. Te koupe m. Sa ye? E ou konnen? M pa gen anpil pale m ap pran gen edikasyon menm non. Konsa pou wè lè yon moun ap vin di jan l pè lè konsa. Ou konnen? Ou pa gen edikasyon menm nan bouzen non ou menm. Sa pa ka Ou lage jan w vle, vay ke vay. Epi tou kòman fè w ap vin di m bouzen? Ou rekonèt mwen edikasyon? Ah m fout konnen la. Ou fout bouzen, ou gen ma de frè. Sa pa gade w. Menm si m te gen ma de frè. Premye bouzen mwen gen, non Alisha gen kran tou wi. Ou pi gen kran toujou. Ou pi bouzen. Of course m bouzen paske m gen koko. Of course m bouzen. E filè elastik koko m k ap dechire. Tankou ou menm, mwen plis sanble yon masisi. Ou pa ka fè masisi, m ka pran de frè m, men si w te youn nan frè m, m pa t ap janm pran w non. Mwen menm m ta fè w pitit tankou m tou touye w wi. Ou pa janm lèd, ou pa ta ou pi mal nan zòn nan wi. M lèd vre wi min. Wè m si tèlman lèd. E sa k fè wè manman m, li pran san l, li pran tan m, li fè m. Manman m pa t bouzen non. Men ou menm ou ranmase chen, ou ranmase chat. Sa fè manman w pa t bouzen paske manman w pa t gen koko. M ap di w, e yo di m konsa w nan fwote. Sispann ri. Yo di moun nan fwote. Paske m. Sispann ri. Paske swa w ap ri w ap fè m pè. Sa vle di ou gen talan, ou gen talan bouzen, ou gen talan chen tou? Sa pa gade w. A men nou fèt marasa. Of course. Se lè pou sa te rele m la. Si m kanpe ap pale avè w la, si m kanpe ap pale avè w la, ap panse menm jan. L ap panse menm jan avè w. Pa edike. Yo toujou di sa wi men. Wè tankou lè de moun damou, lè de moun renmen. Tankou men lè yo pral renmen, tankou yo kòmanse tankou nan joure, apre sa pou yo fè. Ak kiyès pral renmen? Ah bon ben, M ta ranmase w, m ta tou touye tèt mwen wi. Wè li? Wè li? Wè lè m sou bagay serye a? E lè sa w ap agrave lè choz. Ou sou bagay serye a kiyès? Eyou, m son moun la. Ann pa, ann pa, nou pa pale bagay sa. Ann pale non baby. Kiyès ki baby w la? M konn nouvèl yo wi. Nouvèl ou mouri? Yo di m w ap kraze avèk Brenny pa vre? Sa pa gade w. Pa manyen m. Woy! Gade jan jan sadik! Banm zo bò nan zòrèy. Pa avanse sou mwen. Ah! Pa pa kite pa kite. Pa avanse sou mwen. Bon mwen m jire. E kanpe la pa la vola M jire m pa pale ba sa.